Kay la gen 29 moun. Wi. Yon bandi vini, l antre, li touye 20 moun. Wi. Konbyen moun ki nan kay sa kounye a? Nou pral rele anmwey. Oh, ret 9 moun. Jiska prezan, m pa gen pou m di w wi, m pa gen pou m di w non. Fanatik yo pral konnen èske se 9 moun ki rete oubyen si gen plis. Non, pa gen bagay. N ale, n ale. Ou ki ta reponn. Non, m di w, ou di kay la gen 29. Kay la gen 29 moun. Wi. Yon bandi vini, li touye 20 moun. 20 moun. Ok. Yo di w konbyen moun ki nan kay la? Ah, ret 2 moun, monchè. Retounen nan kòk. Jiska prezan, m pa konnen toujou. Ay, mwen m pa reponn pou ou. Ok. Dezyèm kesyon nan dezyèm pati a toujou. Yon gason blan ak yon fi nwa fè yon ti bebe. Ki koulè dan ti bebe sa ap ye? Misye pral kraze peyi. L ap blan, monchè. L ap blan. Sitiyasyon disifil nan moman. Jiska prezan, nou pa konnen si w byen reponn a si w mal reponn, fanatik yo pral reponn pou ou. Ok. Ok. Twazyèm pati. Konjige vèb avoir a lenfinitif prezan pou nou. Abwey, vèb avoir a lenfinitif prezan. So, m pa ba w manti, nan moman m pa vèb avoir a lenfinitif prezan. Pèp ayisyen nou pral kriye. W ap reflechi. Si m kapab bay sa, monchè, monchè, gade kesyon misye poze, mesye. Vèb avoir a lenfinitif prezan. Oh. Je suis, m ta di je, tu es, il est. Pa enmède l! Pa enmè! Pa. Nous sommes, vous êtes, ils sont. Ok. Jiska prezan nou pa konnen si w byen konjige la, si w mal konjige. Fanatik yo pral reponn kesyon an si w byen konjige. Mwen menm m pa ba w manti. Ok. N ale pou matematik kounye a. 50 divize pa 25 miltipliye pa 2 mwens 2. Konbyen l ba w? Tonnè boule m. 50. 50 divize pa 25 miltipliye pa 2 mwens 2. Konbyen l ba w? Pèp ayisyen nou pral kriye. 50 divize pa 2, divize pa 2. Tonnè ke mwen menm menm m pa ba w repons la menm. 50 divize pa 25 miltipliye pa 2 mwens 2. Konbyen l bay? 50, sa vle di 50 miltipliye pa 25. Non, 50 divize pa 25 miltipliye pa 2 miltipliye pa 2. Wi. Wi, mezanmi, m pa ba w manti menm, li bay 0. Manman frenk!